Bonswa, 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 bonswa. Nou di bonswa avèk tout moun ki branche live sa aswè a. Bonswa avèk tout zanmi ki branche live sa aswè a. Nou kwè li enpòtan pou nou vin fè yon ti pale avèk nou. E kite nou di w ke nou di bonswa avèk tout moun, espesyalman tout senpati nou e tout fòs nou avèk tout zanmi ki ap viv nan New York City e sa yo tou ki ap viv nan lòt peyi ki ap fè fas avèk kowonaviris la. Dorenavan n ap mande w ke pataje live sa pou nou, otan de fwa ke w kapab pataje live sa pou nou. E nou salye Nathalie Agenor, nou salye Patrick Blanchard, zanmi pa n. Nou pral pale, e kòm nou ka wè tit live la aswè a, li di konsa ke poukisa yo anpeche nou kwè ke kowonaviris sa a li se yon gè. Paske tout moun konprann, tout moun ki te veki, pa egzanp, moun ki Ozetazini ki te veki e atak kont World Trade Center, yo tout yo di w se menm sansasyon an. Nou pral gen pou n pale de sa, men avan menm ke n ap gen pou n al wè ke kote ke gouvèneman fransè a, li vin aksepte, li vin aksepte pou yo resevwa èd lan men Kiba. Ok? Yo vin aksepte pou yo resevwa èd lan men Kiba kounye a la. Nou pral wè sa. Paske gen yon senatris matiniken ki rele Catherine Conconne, ebyen li menm nòmalman avèk pwopozisyon ke li fè nan paleman fransè a e ki konvèti an yon dekrè lwa, paleman an dakò jodi an pou Kiba pote èd avèk leta fransè. Malgre gen yon patikilarite ladan l, men de tout fason, leta fransè yo aksepte, yo aksepte pou Kiba pote èd, vin an èd avèk yo. Malgre nou konnen tout presyon ki ap fèt de la part des Etazini ki pa dakò avèk oken peyi nan mond lan ta kapab pran, nou kapab di, èd nan men Kiba, ebyen Lafrans li menm, Lafrans fè sa. Pataje live la pou nou silvouplè. Anplis, nou pral wè tou, gen plizyè kote pandan n ap pale la Ozetazini ki transfòme kòm si se de kan militè. Kòm si se de kan militè. Pa egzanp, pandan n ap pale la, tout moun ki konn Flushing nan Queens, ebyen, espas sa a, kote ki konn dewoule US Open, ebyen, pandan n ap pale la, se yon espas ki transfòme an yon lopital, kote ke gen plizyè tant, gen plizyè tant ki la, ki pou resevwa moun. Se menm bagay la tou pou a Manhattan. Se menm bagay la tou a Manhattan, kote ke genyen de espas nan yon pak ke ki rezève avèk militè ameriken ki bay swen. E nou prale wè tou, jodi an, ke Lèzetazini ki avèk anviwon plis pase 3600 mò, e jodi an ki depase, nou kapab di, Lachin. Paske, dènye chif Lachin yo se 3305 mò, Lèzetazini li menm li gentan nan 3600 mò pandan n ap pale la. E nou pral wè tou, gen yon konkirans jodi an antre Lèzeta pou materyèl medikal, kote ke anpil gouvènè ap bay prezidan Donald Trump responsab ki pa pou yo menm, ki pa fè pou yo menm Washington, ki pa pran de mezi ase pou dote state yo avèk materyèl. Se yon kous, se yon kous, nou pral wè sa ankò nan live sa aprè midi a. Oubyen aswè a. Ankò, n ap rive lakay nou, an Ayiti, kote ke nou wè ke gen de mezi ki ap pran an Ayiti kont kowonaviris lan, men nou wè paralèlman, Leta ayisyen, yo pa sispann mete kap sou lèzeleksyon, yo pa sispann mete kap sou eleksyon, sitou lè nou konstate mache prese ki genyen pou kesyon kat dèmalòg la, kote ke y ap mande pou tout moun al fè kat yo. Jodi an, n ap swiv, n ap swiv de prè sitiyasyon sa yo. Se tout sa yo la nou pral genyen, kòmsi m ta di w pou nou vin pale avèk ou nan live la aswè a. N ap mande w pou pataje live la pou nou 1. E dezyèmman, zanmi ki pral genyen pou yo al swiv live sa, n ap jwenn li tou. N ap gen pou n jwenn li sou paj Facebook nou, sou paj, sou chanèl YouTube nou, ki se Rasin Wozo nou ye. Sa vle di depi w monte sou Rasin Wozo, lè w rive pa bliye ban m yon ti like ladan l, e anplis, aprè ti like lan, pa bliye subscribe avèk oubyen abòne ou avèk chanèl nou an. Nou kwè ke se enpòtan e nou kwè ke w ap ede nou fè sa. N ap pran yon ti break tou piti, n ap retounen e pandansetan ke n ap eseye kite ou koute sa yo. Pataje live la pou nou, nou salye Georges Mathurin, Etienne, eskize, Etienne Brunel, e Bolele, Ibolele Herard, Daniel Régis, nou salye Michelin, Michelet, nou salye, nou salye e Patrick Lucien ki branche nou la e depi Massachusetts, nou salye ou, pandan n ap di nou ke pran anpil, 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 anpil prekosyon. Nou salye Marie Geneste, nou salye Jaja Jean Louis ki toujou la, epi nou salye ankò Patrick Blanchard e Nathalie Agenor. N ap retounen, n ap pran yon senp ti break, n ap vini. Pa bliye, pataje live la pou nou. Gad yon epidemi ki vini pou touye tout moun ki sou latè beni, gwo savan yo menm di se yon pandemi. Pèp ayisyen fòk nou vijilan, kowona pa gen remèd. Yo poko jwenn pyès remèd pou kowona viris, sèl sa nou ka fè se pwoteje tèt nou. Kòman? Respekte tout prensip sanitè otorite lokal ak nasyonal yo ban nou. Lave men nou souvan, chak fwa nou soti epi nou rantre, Lave men nou. Evite foul moun, tankou lekòl, pa voye timoun yo lekòl, achte plim, kaye, kreyon ak lakrè ba yo, travay avèk yo lakay nou. Legliz, mezanmi, pa ale legliz, chita lakay nou, priye, loure Bondye lakay nou. Gagè, rara, mezanmi, pa ale nan foul moun. Evite bay akolad ak tout moun. Tankou, pa bay moun lamen, pa bo moun. Mwen konnen nou tout, nou renmen youn lòt. Nou se yon pèp ki genyen renmen nan kè nou pou youn lòt. Evite, evite rantre nan foul. Paske evite pa kapon. Se te yon mesaj MPHC, Mouvement Patriotique des Haïtiens Conscients. Ok. E Nou salye tout grenn moun alawonnbadè, chak grenn ayisyen ki branche live sa aprè midi an. E nou salye tout zanmi nou ki branche live sa depi Chili, tout konpatriyòt ayisyen nou yo. Pa egzanp, nou salye Misye Joseph ki ap tande nou, ki koute nou Chili, nou salye Minette Saint-Fleur, Jean Wesley Junior Chéry, Nou salye nou tout. Kisa ki anpeche ke yo di nou ke kowonaviris lan li se yon gè e malgre nou santi tout sentom yo, men yo pa vle ke nou di sa. Yo pa vle ke nou di li se yon gè. E jan m t ap di l talè a, moun ki te viv e atak kont World Trade Center, yo di w se menm sansasyon an. Jodi a, tout moun oblije, ok, tout moun oblije pote mask e nou pral wè ansanm sa ke nou pral di la, kòman sitiyasyon an li menm ke li ap evolye. Nou ap avanse talè a pou nou te di ke Lafrans, jodi an, ki nan yon sitiyasyon de touman, e sesi se pa sèl Lafrans ki nan sitiyasyon de touman, ou kapab konstate l, e w ap wè ke peyi ki pa twò, ki pa twò devan nan kesyon mond sa a, nan kesyon administrasyon mond lan, peyi ki pa fè pati grann pwisans yo, w ap wè ke jodi an, yo pa plis frape de kowonaviris lan. Sa vle di moun ki konn chita k ap deside sou lavni di mond, jodi a se yo menm ki frape. Pa egzanp, n ap di ke tout moun konnen mond lan a konbyen echèl ke l ap dirije, sa vle di konbyen tandans ki travèse mond lan. Jodi a la se swa ou fè pati de blòk oksidantal oubyen ou fè pati de peyi non alinye. Lè n ap pale de peyi non alinye, ou jwenn yon peyi tankou Larisi, tankou Lachin, tankou Kore di Nò, tankou Iran, e dou peyi pa nou ki se Ayiti, yo di n li fè pati e peyi non alinye yo tou. Ki di donk jodi a w ap wè ke gen yon enfliyans, sa vle di depi aprè Dezyèm Gè Mondyal, jan de bagay sa yo, yo konstitiye yo, e w ap wè ke Nasyonzini, e l'OTAN, se otan de desizyon ki te pran nan mond lan pou te kapab fasilite yon lòt direksyon, ou konprann, aprè Dezyèm Gè Mondyal. E jodi a, n ap wè ke nou rive nan yon peryòd kote ke tout moun ap kesyone, tout moun ap di kisa ki pral pase. Dou jodi an, anpil moun ap tande l nan bouch anpil moun ki ap di se yon lòt fason pou mond lan dirije, mond lan pa ka dirije konsa. Men avan nou rive nan kowonaviris lan, kite nou fè moun yo, kite nou raple zanmi nou yo ki ap swiv nou la, ke kowonaviris la nou vin twouve nou ladann la, gen yon enpak ke li fè sur des mouvements sociaux ki t ap eseye pran elan nan plizyè peyi nan mond lan. Notamman nan peyi Chili, nou sonje tout sa ki te pase Chili ozanviwon yon nwit, ki dega ki te pase Chili ki te koute otan de kòb ke Ayiti, mouvman sosyal sa ki te kòmanse tou, ki ta pral rantre nan yon lojik peyi lòk pandan 3 prèske 2 mwa, peyi lòk nan peyi an, an Ayiti. Lè nou gade sa ki t ap pase, e ki kote sa, Bèljik, kote ki ap pase an Frans, e an Espay, avèk tibilans ki te genyen pou lendepandans e Katalòy, e ki di donk se otan de mouvman sosyal ki ta fèt nan mond lan. Oke, otan de mouvman sosyal ki ta fèt nan mond lan, dou jodi an, brif avèk kesyon kowonaviris lan, enben vin gen yon kalm. Vin gen yon kalm, e nou pa ka di se yon kalm aparan, men jodi a, se trè difisil pou jile jòn al pran lari. Se trè difisil pou jile jòn al pran lari, se twò difisil pou Bolivi ap pale de eleksyon, kote ke pou Evo Morales pote li kandida o Sena. Se trè difisil, ou pral tande ke Challenger an Ayiti pral pale de Petro Caribe, ou pral tande ke sektè demokratik pral lanse manifestasyon. Se trè difisil. Se trè difisil tou Ozetazini pou pral tande ke yo pral pale de eleksyon, oke, menm kant ke jodi an, lè nou ap gade sa ki ap pase Ozetazini, n ap mande èske eleksyon pral posib nan mwa novanm ki ap vini la. E se menm bagay la tou ki ap pase o nivo de la Frans, èske jile jòn yo tou, yo pral pran lari pandan peryòd kowonaviris la. Sa vle di se otan de mouvman sosyal ki t ap fèt atravè mond lan e toudenkou kowona vini, kòmsi m ta di w, kowona vini kòm yon tas dlo, ou wè sa m di w lan, kòm yon tas dlo ke yo vide nan yon dlo ki t ap bouyi. Brif, jodi a la, tout moun, ou konprann, tout moun poze, tout moun anndan lakay yo, moun pa ka antre anndan lakay yo. Moun pa ka sòti anndan lakay yo. Dou, kisa ki fèt? Nou te di w talè a la, se sanse 2 tandans ki ap dirije mond lan, se lè pwisans oksidantal ki gen ladann anpil peyi an Ewòp, e lè w ap pale de peyi an Ewòp yo, w ap gade Almay, w ap gade yon peyi tankou Lafrans, tankou Langletè, se otan de peyi an Ewòp, grann pwisans ewopeyen yo, se yo menm jodi an la ki, oke, se yo menm jodi a la ki fè pati Ewòp la, oke, se anpil peyi nan Inyon Ewopeyèn ki pral fè blòk oksidantal la avèk Lèzetazini melanje avèk Kanada. Ki di donk jodi an, yo, nou rive nan yon dispozisyon kounye a la, aprè tout mouvman sosyal sa yo ki t ap fèt, e sesi jodi an, ki enpak, vwala enpak ke kowonaviris lan li fè sou mouvman sosyal sa yo ki t ap fèt atravè lemond, dou anpil moun t ap poze tèt yo kesyon, poukisa gen tout mouvman sosyal sa yo ki ap fèt nan mond lan? E paralèlman, ki peyi, pa egzanp, ki te sanse plis soufri avèk mouvman sosyal sa yo ki t ap fèt yo, se te de peyi nòmalman oksidantal. Se peyi ki nan blòk oksidantal yo, se yo menm ki t ap nòmalman soufri, pèp la t ap revandike kont fason ke sistèm sa a li ap jere mond lan e yo menm ki se pèp, li vin gen yon enpak sou lavi yo. Nou gade an Frans, se yon peyi alye Lèzetazini, e nou gade pou nou wè Bèljik, anpil kote nan mond lan, ann Espay, anpil kote nan mond lan, se yon seri de mouvman sosyal ki t ap pran chè, dou avèk kowonaviris li fini. Men kounye a la, kòman lòt peyi non alinye yo te ye? Se te yon seri lòt peyi ki te sou menas pwisans oksidantal yo, notamman Iran. Nou konnen avan batay, avan kowonaviris sa tonbe la, nou sonje kisa ki pase, yo touye jeneral Iran ki te trè enfliyan, misye Lèzetazini fini avèk misye. E nou ap gade Venezuela ki genyen yon Maduro, e nou ap gade ke Lèzetazini ki pwopilse yon Guaido nan tèt Venezuela. Sa vle di ke paralèlman gen mouvman sosyal ki ap fèt kont Leta, kont dirijan oksidantal yo lakay yo, men yo menm tou, yo toujou ap itilize pwa ke yo genyen, pwa militè yo, enfliyans ekonomik e militè ke yo genyen pou yo kwense lòt peyi ki nan lèl non alinye yo. Mentenan, yon peyi tankou Larisi, èske li rete li t ap gade sa ki ap pase a? Yon peyi tankou Venezuela, e ki gen Larisi dèyè li, yon peyi tankou Kiba, ki pozisyon moun sa yo, peyi sa yo menm ke yo te gen tankou Lachin, tankou Kore di Nò, ki pozisyon peyi non alinye sa yo te genyen pa rapò avèk enfliyans, pa rapò avèk politik sa ki t ap mennen, pwisans oksidantal yo t ap mennen. Jodi a, nou wè ke kowonaviris la vini, se vre ke li deklannche nan yon peyi non alinye ki se Lachin, oke, nan yon peyi non alinye ki se Lachin, men jodi a, kilès ki plis a la pòte pou genyen gè sa? E nou wè jodi a tout pwisans, prèske tout peyi ki nan blòk oksidantal yo, jodi a se yo menm ki pi soufri avèk kowonaviris lan aprè Lachin. Se yo menm ki pi soufri avèk kowonaviris lan aprè Lachin. Silvouplè, pataje live la pou nou otan de fwa ke ou kapab. Kididonk, kisa ki anpeche nou di se yon gè? Kisa ki anpeche nou di se yon gè? Paske lè nou ap gade la kounye a la, w ap wè ke peyi oksidantal yo rive nan yon moman yo panse yo te ka fè ògèy. Yo panse yo te ka ògeye. Poukisa? An nou gade Kiba, Kiba ki gen yon anbago sou tèt li plis pase 50 an, Kiba gen yon anbago sou tèt li, men jodi a se Kiba ki genyen posibilite pou li, kòman m ta di sa la, pèmèt ke anpil peyi nan mond lan, li pou l ba yo èd o pwen de vi medikal e avèk resous imèn ke yo genyen ki se doktè. Sa vle di nou kwè ke jodi a Kiba se youn nan peyi ki enpòte medsen pase tout peyi, ki ekspòte medsen pase tout peyi ki genyen nan mond lan. Bon, kounye a la nou wè ke moun yo t ap fè wont sèvi kòlè, yo pa t dakò avèk, nou wè ke paralèlman, malgre yo nan sitiyasyon difisil ke y ap travèse avèk kesyon kowonaviris lan, yo toujou rete avèk yon egoyis ekstraòdinè, kote ke yo pa dakò oken peyi resevwa èd nan men Kiba. D'où Itali pa gen lechwa, Itali aksepte. Ok, jodi an, se Lafrans. Paske gen plizyè peyi, e nou pa menm bezwen pale de yo, men se nòmal pou Kiba te voye medsen Venezuela, se nòmal pou li te voye medsen nan yon seri de lòt peyi nou konnen ki se de peyi non alinye. Men, jodi a, genyen yon gwo ògèy ki te akapare nèg ki nan, sa vle di pwisans oksidantal yo, sa vle di pou mizè yo fè peyi non alinye sa yo pase, ki vle leve tèt yo pou yo pran diyite yo. E jodi a la tout moun konprann ki mizè Kiba pase. Aprè 50 an, plis ke 50 an, Kiba rete la, li reziste. E jodi a, ògèy pèmèt ke nèg yo pa aksepte Kiba, kòmsi m ta di w, kòm yon peyi ki genyen yon minimòm, ki gen yon minimòm de, bon, m pa di yon minimòm, men ki gen kapasite pou li metrize viris la tou. E sa k fè, jodi an la, e madi oubyen yè ki sot pase, ki se 31, e ki soti 31 mas lan, nou ap ba w enfòmasyon sa a, kote ke pwofesyonèl kiben yo, nòmalman, yo ale sou teritwa fransè a. Yo ale sou teritwa fransè, malgre sa m pral di n nan la a, mwen menm m pral ajite yon lòt pwen ladan l, men sepandan, Lafrans, li dakò, pandan n ap pale la a, pou Kiba vin ba l èd, paske li enpwisan. Li enpwisan fas ak kowonaviris lan, li dakò. Malgre Lèzetazini pa vle pèsòn peyi aksepte èd Kiba, pou ki rezon, nou pa konnen. Ok? Ok? Sa vle di, pou ki rezon, li pa konnen, men sepandan Lèzetazini pa vle pèsòn peyi pran èd nan men Kiba. Men sepandan, sa ki sèten, gen yon senatris ki rele Catherine Conconne, ki se yon senatris matinikèn, enben kisa li fè li menm? Ebyen, li te fè yon pwopozisyon nan paleman fransè a, ebyen kategorikman, yo aksepte l sou fòm de dekrè, kote ke definitivman, genyen de medsen kiban, genyen de medsen kiben ki rive sou sòl fransè pou al pote, nou kapab di, kout men avèk popilasyon fransèz la, jodi an ki nan sitiyasyon ki trè difisil. Men kisa li di, il a été pris principalement pour renforcer nos CHU. Il nous manque certaines spécialités médicales et nous avons du mal à faire venir des médecins d'Europe. Cet amendement nous permet d'aller puiser dans nos ressources fraternelles cubaines, dont, pour moi, c'est une victoire. Une grande joie que ce décret arrive en pleine crise du coronavirus, c'est très bien. Sa, se deklarasyon Catherine Conconne, ki se yon senatris e matiniken. Sepandan, se sou ki zòn, si ki kote sou teritwa fransè ke Kiben sa yo va genyen pou yo rive? Se Matinik, se Gwadloup, se Giyàn, epi se Sen Pyè e Miklon. Se nan Antiy fransè yo, se nan Antiy fransè yo, e kote se nan Antiy fransè yo ke Lafrans aksepte Kiba vini ba li, aksepte Kiba ba li, aksepte Kiba ba li, ba li èd. Sa vle di pa gen gwo gò, pa gen gwo ògèy, ou pa kapab ap fè gwo ògèy paske nèg yo, lavi moun pa janm enterese nèg sa yo. Kite nou di w ke kapitalis se sa k kapitalis lan, se pwofi. Pandansetan, isi, kote ke nou ap viv, nou anfòm, Renette Baptiste, kouzin, nou anfòm, hein? Sepandan, kote ke nou ap viv isi Ozetazini, espesyalman nan New York, e jodi an ki konsidere kòm episant, nou kapab di kowonaviris lan, ki deja depase yon peyi tankou Lachin, ki deja depase yon peyi tankou Lachin. Men sepandan, le prezidan Donald Trump, li menm, prensipalman, ebyen, li anonse ke gen 2 semèn ki pral vini la, se pral 2 semèn gason pa kanpe, se 2 semèn gason pa kanpe, bagay la li pral ekstrèmeman trè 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 dur pou Lèzetazini, se sa prezidan Donald Trump di. Pa egzanp, Donald Trump a prévenu mardi 30 mars que deux semaines très douloureuses attendaient les Américains dans la lutte contre le coronavirus, qui a causé plis pase 850 moun gentan mouri an 24 è, ok, sa ankò se yon chif rekò li ye pou Lèzetazini nan batay kont kowonaviris lan, durement touché par l'épidémie, durement touché par l'épidémie, ki di donk se pa dan ki ap griyen la, se nòmalman sousi ki ap kontre nan batay kowonaviris la. Men paralèlman ke Lèzetazini li menm tou li pran dè mezi, li pran dè mezi e avèk e militè ke nou konnen ke yo genyen atravè lemond, ebyen gen dè tant blanch, dè tant blanch ki drese, pa egzanp a Central Park, a Central Park, ebyen tout kote sa yo se kote ou jwenn gen de tant ki drese, kòmsi m ta di w pou pote sekou avèk moun ki genyen kowonaviris lan. Pa egzanp, nou te di w sa talè a lè nou t ap kòmanse live la, yon kote tankou Flushing, kote ke tout moun konnen Flushing e nan kote yo konn fè e kòman sa, kote yo konn fè US Open nan, ebyen se yon zòn kote ke jodi an si w ale anndan stadium sa a, w ap wè ke se sanse yon lopital ki la, paske yo fè sa yo rele militè rantre lan zòn sa a, e jodi an pou fasilite moun yo e pase tès kowonaviris lan. L'atmosphère qui règne à New York depuis quelques jours semble faire écho aux heures noires de la Grande Dépression, résume le journaliste Mary Brenner dans une lettre publiée sur son site Vanity Fair. Donc, frappée de plein fouet par le coronavirus, la capitale économique des États-Unis a engagé une course contre la montre pour augmenter sa capacité hospitalière avant le pic de l'épidémie. Attendu d'ici 7 à 21 jours, ok, 7 à 21 jours, selon le gouverneur Andrew Cuomo, l'État de New York comptait mardi déjà près de 76 000 cas, d'où 1550 morts. Men, sa nou di w la la pa ko anyen, se ke jodi a Ozetazini, genyen anpil lopital ki pa prè pou reyanime malad yo ankò, paske yo pa vle ekspoze medsen yo. Sa nou ap di w la, se sèten, gen anpil, anpil, anpil lopital Ozetazini, pandan n ap pale la, ki pa vle ekspoze medsen yo e yo pa dakò pou yo reyanime medsen yo. Mwen gen yon zanmi mwen ki gen yon zanmi li ki se nurse, ebyen ki viktim de sa, kote ke gen yon vyèy, avan vyèy la mouri, li te oblije al gade sa l ka fè pou vyèy la, sepandan, li te gen kontak avèk vyèy lan, vyèy la mouri. E pandan n ap pale avè w la, kite nou di w ke se nan 2 kamyon tou, ou konprann, se nan 2 kamyon ki kapab, kòman sa, kòman m di sa la, kamyon ki kenbe frechè, ou konprann, e y ap transpòte mò e de lopital a yon lòt pwen isi Ozetazini. Kidonk, se vrèman difisil, se vrèman, vrèman, vrèman difisil, se yon kawo, se yon kawo kowonaviris sa li lage isi Ozetazini, kote ke jodi an, si w parèt Manhattan aswè a la, w ap jwenn tout moun, tout moun, tout moun, monchè, w ap gade, w ap di, e kòmsi ou ka jwe, menm si w ap chèche yon moun Manhattan aktyèlman, ou p ap jwenn, se kòmsi se yon kesyon, e se kòmsi ou ka jwe soccer, moun ki Ayiti yo ki konn sa, ou kapab jwe soccer. Men li enpòtan pou m li sa pou ou, paske se yon doktè ki fè deklarasyon sa a. M panse ke li enpòtan m ta li l pou ou. Misye di, dans une New York en plein chaos, où les décès dus au coronavirus augmentent si rapidement que des camions réfrigérés sont utilisés, ok, comme morgue de fortune, comme morgue de fortune. Plusieurs hôpitaux ont pris la mesure sans précédent de permettre aux médecins de ne pas réanimer les personnes atteintes du Covid-19 pour éviter d'exposer les soignants au virus hautement contagieux. Vwala, nou te di w sa talè a. Sa vle di, sa se Washington Post ki rapòte sa ke nou di w la. Comme dans un certain film que j'avais l'habitude de regarder, explique une infirmière du Bronx au quotidien américain. Tout le monde est exposé, ajoute une autre soignante de Manhattan. Les gens meurent chaque minute. Vwala sa ke moun yo yo pa di nou. Ok? Vwala ke medya, anpil medya pa di nou sa. Ou wè sa m di w la la? Sa di kantite moun ki ap mouri nan kesyon kowonaviris lan, yo pa di nou ki kantite moun ke yo ye. Kidonk, kisa ki anpeche ke yon moun ka konprann ke lè nou gade peyi ki ap frape pa kowonaviris yo, e se tout peyi ki jodi an ekspoze, men sepandan, lè nou ap gade peyi ki konn ap deside avni di mond jodi an, se yo menm ki plis touche, e nou menm mwen kwè ke de peyi tankou peyi pa m, tankou peyi Dayiti, se senpleman paske nou menm, bon, gen de moun ki ap fè antre soti, petèt se sa k fè nou pran nan, nou goute yon ti bagay nan kesyon kowonaviris la. Anfèt, kite nou di ke pou New York, ankò tou, e pa pou egzakteman New York, men nou te di ke nou ap ba w chif sa, e nou ap di w li la, se ke avèk plis de 180 000 ka resanse e 3600 mò, un nombre de décès supérieur au bilan officiel chinois. Sa vle di, vwala men kote Lèzetazini ye pa rapò avèk Lachin. Sa vle di, Lèzetazini, bon, pandan m ap pale la, pandan m ap pale la, li depase kanmenm. Paske sa ke m ap di la, se de bagay ki te gen depi yè swa, tout yè swa, ki te egziste, men pou jodi a la, dènye bilan la, nou poko egzakteman konnen li, men sa k sèten, e avèk plis de 180 000 ka resanse, avèk 3600 mò, ebyen, yon nonb 3600, li depase kantite moun ki mouri nan peyi Lachin, paske Lachin te genyen 3305 moun, e jis jounen jodi an la, e Lèzetazini li menm li gen 3600, e pa bliye Prezidan Donald Trump li anonse 2 semèn ki pral vin la, se pral 2 semèn manman pitit mare senti, tèlman bagay la pral difisil isi nan Ozetazini. Anplis, kite nou di w tou, gen lòt dispozisyon ki ap pran, pa egzanp ke genyen mask, fòk moun pote mask, sa vle di se pral yon bagay ki pral yon obligasyon pou tout moun fò pote mask, e gen posibilite pou yo fèmen tout moun lakay yo, n ap pale sitou pou New York, tout moun lakay yo. Men an patan, kite m di ke selon tout sa ke yo di, selon tout sa ke moun ki lan dosye medikal di, se pi gwo erè ke yon moun fè si l pa deside pote mask. Sa vle di se pi gwo erè w fè si w pa deside pote mask, paske maladi a ou pran l egzakteman pa egzanp lè moun fin pale oubyen lè yon moun te yon kote, lè yon moun yon kote li fin ekstène, e lè moun nan ekstène, li deplase, ou menm ou pa konn si moun nan te la, ok, ou pa konn si moun nan te pase la, epi ou menm ou vini w al pase ladan l. Sa vle di otomatikman ou vini w al pase ladan l, ebyen lè sa ou menm li posib li posib pou pran, li posib ou menm pou pran nan maladi, li posib pou pran nan maladi a. Ki di donk se sa, jodi a la pa gen ògèy, ok, pa gen ògèy ditou, pa gen ògèy, sa k sèten, jodi a, tout gwo peyi se lage ògèy yo atè pou yo fè solidarite, paske bagay yo, yo chanje. Ok, tout moun ka kapab konstate, bagay yo ap chanje. Men se pa grav, paske jis jounen jodi a la, kisa ki ap fèt, sa pa anpeche ke yon peyi tankou Lèzetazini toujou ap lanse, kòm ta di sa la, akizasyon kont Maduro antanke yon, li di ke Maduro antre jounen jodi a, Maduro se yon nan dwòg. E 15 milyon dola se kòb ki disponib pou tout moun ki ta pran Maduro pou remèt li avèk Lèzetazini. Bon, m poze tèt mwen yon kesyon. Guaido ap viv menm kote avèk, Guaido ap viv menm kote avèk, Guaido ap viv menm kote avèk Maduro. Bon, m mande ke poukisa k fè Lèzetazini pa mande gouvènman Guaido a pou yo arete Maduro mennen ba li. Anfèt, n ap pran yon ti poz tou piti, epi n ap retounen. Jodi a tout moun ap pale de kowonaviris. Men ki siy ki ka fè nou santi si nou gen maladi sa oubyen trape l? Depi w santi w ap touse sèk, ou gen fyèv cho sou ou, kò ou kraze, epi souf ou kout ou pa ka respire, se pou nou chèche chimen lopital. Nou pa dwe meprize moun ki trape maladi sa. Okontrè, se pou nou ba li anpil ankadreman, pandan n ap respekte prensip sanitè yo, tankou, respekte distans, kanpe lwen moun ki enfekte a lè w ap pale avèk li, itilize mask oubyen mouchwa pou ni ou menm ni moun ki enfekte a. Toujou sonje lave men nou chak fwa. Si se yon moun aje ki enfekte, li pi bon pou se moun ki pi jèn nan kay lan ki ta pou pran swen oubyen okipe moun ki enfekte a. Nou tout se youn, nou youn ki pou soutni lòt, se te yon mesaj Lamy Jean Matulès an kolaborasyon avèk MPHC, Mouvement Patriotique des Haïtiens Conscients. Ok, e n ap vini, n ap vini, n ap vini pou lakay, n ap vini pou lakay, e paske jodi a la gon kesyon cheve ki ap fè anpil pale anpil nan peyi Dayiti, kote ke tout moun jodi a la ap pase paj Bibou. Alò, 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 ala, ou pa konnen, tout moun jodi a la ap pase paj Bib yo, pase paj Bib yo, pase paj Bib yo, sa y ap chèche, y ap chèche yon grenn cheve. N ap vin pale sou sa, paske jodi a la nou sezi wè yon seri de moun ki gen Bib lan men, paske nou di ke tout moun ki gen Bib lan men se moun ki la pou bay limyè, se pa moun ki pou trennen moun nan labou. E jodi a nou wè gen yon ensètitid nan mitan kretyen yo, m kwè ke nan semèn nan n ap vin avèk yon live sou sa, ok, n ap vin avèk yon live sou sa semèn nan la, paske mwen menm m pa konnen, men m gen yon minimòm de konesans pou m pale de dènye tan. E yon moun ki bezwen konnen kisa ki siy antanke kretyen ki pou fè w santi ke reyèlman ke nou nan dènye tan, se ou senpleman al li Matye 24, ou pa bezwen al nan Apokalips, nou poko nan chapit Apokalips la, nou poko ladann. Ale nan Matye 24, epi fè w antre nan 2 Tesalonisyen, epi a kontinye, w ap wè egzakteman kisa, kòman sa ye, kòman sa ye. Gen moun ki di se pwason davril, men sepandan, men gen moun ki pran l pou reyèl, frè m. Gen moun ki pran l pou reyèl, paske nou gen yon pèp jodi an ki livre. Sepandan, nou pral gen pou nou pale de sa, n ap pral pale sou konpòteman oubyen atitid Leta ayisyen li menm nan kesyon jere e kowona viris la. N ap tounen. Yeah Dadju map mennen w wè moun yo menn wap kontan brother lakou trankil moun yo trankil wè granpè m menn misye son nèg patnè gen lòd wap sezi wè sa menn. M renmen lè m al andeyò se vre men pa espere tout bagay jan w te kite yo menn paske gen anpil bagay ki chanje men toujou tande moun ap di. Pandan sa nou ap pandan sa kite nou salye de twa moun, nou salye Westcott Dorizier, nou salye Minette Saint Fleur ankò, Ayisyen konsekan nou salye w. Nou salye Bertide, Angie Millionnaire, Millionnaire Angie, Millionard Angie, Gimy Placide zanmi pa m, nou salye w, Venal Léger, nou salye Lamy Georges, Claudy Mizo, Dorcena Baptiste nou salye w. Nou salye Marie Renette Baptiste kouzin pa m e nou salye Jean Beno Gracia nou salye tout moun ki branche live sa. N ap vini sou lakay pa nou, hein. Nou p ap rete twòp. Nou p ap rete twòp. Kite nou vini pou nou pale egzakteman de bò lakay pa nou. De bò lakay pa nou, kisa ki ap fèt nan kesyon kowonaviris lan. Jan nou t ap di l dènyeman, se yon kesyon de kous bokit nou wè ki ap fèt ann Ayiti, kote ke tout enstitisyon lage yo nan distribiye bokit. Èske se yon bon bagay li ye? Èske li gen kote pozitif li? M panse ke nou t ap trè mechan anpil si pou nou ta di ke kesyon bokit lan, distribiye bokit lan, li pa genyen yon kote pozitif. Men nou kwè ke si li gen yon kote pozitif, li senpleman gen yon kote pozitif pou atire atansyon moun yo sèlman, genyen yon danje. Pou mwen se nan sans sa m pran l. Distribisyon bokit la, kote ke tout moun ap distribiye bokit, mwen kwè ke li genyen yon sèl mesaj ladan l ki senpleman fè moun yo wè ke, poze tèt yo yon kesyon, poukisa y ap distribiye bokit konsa? Sa a se premye sa m panse ke li genyen kòm enpak. Men dezyèmman, kite nou di ke lè w mete yon bokit nan yon zòn, e sesi e pou li, pou dlo. Bon, èske gen moun ki anplwaye k ap mete dlo nan bokit la a chak fwa l pa gen dlo? E konbyen bokit tou pou yo bay? Èske se pa kay, sa vle di se chak kay yo bay bokit? Oubyen gen moun ki di se nan de pwen ke yo pral mete bokit la pou yo bay li? Imajine yo mete konbyen bokit yo pral mete nan Pòtay Leyogàn pou fasilite moun lave men. Paske fò nou klè jodi an, kesyon transpò an komen an Ayiti a li toujou rete menm jan an. E nou t ap tande yon manm sendika ki t ap pale, ki te di konsa ke li menm, yo menm yo pran tout dispozisyon pou redui kantite moun ke yo ap pote yo. Men yo pa jwenn okenn ankadreman bò kote Leta. Nou tande Okay, gen de moun ki di ke nan sektè Okay la, yo di ke yo pral kanpe monte Pòtoprens. Kididonk, kesyon bokit la, se kòman ke li itil, èske itilizasyon bokit la, wobinè a ouvri fèmen, ouvri fèmen, ouvri fèmen, lè nou konnen ke Leta ayisyen, li mete kanpe, pa egzanp, machin k ap travay nan biwo e ki ap transpòte moun ki o sèvis de Leta ayisyen, de moun ki gen de djòb nan Leta, yo met machin a dispozisyon yo, moun sa yo malgre machin nan pou yo, yo pa pran sa a kè. Yo pa pran mentnans li. Kilès moun ki pral pran mentnans bokit sa yo? Kilès moun ki pral pran mentnans bokit sa yo ke yo pral gen pou yo mete lan chak kafou? Kididonk, jodi an, se otan de kesyon ke nou ap poze, se otan de kesyon ke nou ap poze pa rapò avèk distribisyon bokit la. Men se pa egzakteman la ke nou vle ale. Nou vle ale kote ke yon Leta jodi an ki ap distribiye bokit, e sesi se pa ministè sante piblik ki ap distribiye bokit lan, se pa ministè enteryè ki ap distribiye bokit lan, se pa konsa, se pa yon grenn, kòmsi wè anndan Leta a, gen anpil lòt Leta ki ap fè yon bagay konsa. Pa egzanp, kite nou di sa, nou wè ke premyè dam lan l ap bay bokit. Premyè dam lan ap bay bokit, ministè enteryè nan bay bokit, ministè sante piblik ap bay bokit. Sa vle di se yon kous. Poukisa fè se pa Leta? Poukisa fè ke se pa Leta, oke, avèk yon sèl ògàn, e sesi ki bay bokit yo, e si tout moun konnen byen ke se Leta ayisyen ki bay bokit sa yo. Poukisa fè ke chak minis bezwen fè tèt li pase pou yo wè l ap fè yon bagay? Poukisa fè ke premyè dam lan bezwen fè tèt li pase pou yo wè yon bagay? E chak moun ki gen yon pòs nan Leta, chak ministè bezwen wè ke se yo menm ki ap bay bokit. Avèk kisa sa pral sèvi? Avèk kisa sa pral sèvi? Dou, nou kwè ke se yon movèz jesyon, se yon movèz jesyon ke li ye, kote ke anndan Leta, tout moun ap fè kous. Men sepandan, nou konprann sa k fè sa. Nou konprann sa k fè sa. Nou konprann, se paske yo nan eleksyon. Se paske Leta, gouvèneman ayisyen jodi an, yo pa demotive sou kesyon eleksyon an. Yo rete soude avèk kesyon eleksyon an. Sinon nou wè ke malgre yo pran mezi, yo di konsa, pou moun yo respekte 6 mèt, m pa konnen pou respekte distans, e pou yo pa rete kote ki gen moun, yo malgre yo fèmen legliz, oke gen anpil legliz ke yo fèmen, Men ou wè ke jodi an, sa ki enteresan, yo, malgre yo fèmen legliz yo, men yo menm yo kontinye avèk kat elektoral yo. Yo kontinye fè kat elektoral, e lè nou ap gade pou nou wè sa ki te pase sou kyòs Oxtide Jeanty, kòman moun yo youn sou lòt pou kesyon kat elektoral lan. Kidonk, èske Leta ayisyen, veritableman yo menm, yo pran de dispozisyon pou kwape kowonaviris lan? Paske kote tout moun, yo mande pou legliz fèmen, pandan yo di pou legliz fèmen, men yo menm prensipalman, yo kite tout kote ki pou reyini moun yo. Nou konnen ki pwoblèm ki gen an Ayiti lè moun ap fè kat elektoral yo an Ayiti, se moun sou moun, e gen de imaj ki ap voye ale sou rezo sosyal yo. Nou wè kòman sa ye, nou wè egzakteman kòman Leta ayisyen li menm deside ekspoze popilasyon ayisyèn nan pou yo kapab fasilite yo pran kowonaviris la. Sa ke nou pral di ankò sou dosye Ayiti a pou nou fini, se sou yon kesyon dosye mask. E nou konnen byen ke Leta ayisyen dekese la 18 milyon dola ameriken yo voye achte materyèl an Chin, e gen anpil moun ki ap pale anpil kote ke 18 milyon dola sa a, se yon lajan ke Leta ayisyen pran, nou kapab di, dèyè do Kou Siperyè dè Kont, e nou konnen nan plizyè peyi, pa egzanp isi Ozetazini, nou toujou wè ke semèn ki sot pase la, yo sot pale de bill ki pou pase nan Sena de la Repiblik la, li pase nan Chanm dè Reprezantan, pou l al pase nan Sena, sa vle di pou yo mete kòb a dispozisyon prezidan oubyen pouvwa egzekitif isi pou kapab fasilite e yo debloke kòb pou fasilite moun yo e abitan oubyen ameriken ki ap viv nan de sitiyasyon ki difisil. Men an Ayiti se Kou Siperyè dè Kont ki genyen, nèg yo deside depanse 18 milyon dola san ke yo pa menm pase pran avi Kou Siperyè dè Kont, sa on seri de moun ap voye pye ankò, se koripsyon ankò nan peyi a. Anplis, jodi a nan poze yon pwoblèm ankò sou kesyon materyèl yo. Nou sonje byen ke prezidan te pran inisyativ kote ke yo fèmen tout bagay ki nan peyi an, ikonpri izin yo, e nou pa bezwen resite tout sa ki fèmen yo, nou konnen yo deja, ikonpri izin yo. Tout izin te fèmen, ebyen nou wè ke denkou, e jodi a yo mande pou reouvri izin yo. Sa ki sèten, se ke jodi a, gen de peyi nan mond lan ki gen yon seri de bagay yo al fè dan lèzot peyi, se pou fasilite yo gen yon mendèv bon mache. Pa egzanp, Ayiti, nou konnen gen anpil konpayi an Ayiti, sitou nan sektè tekstil lan, ki ap pwodui yon seri de materyèl pou de peyi tankou Lèzetazini, tankou Kore di Sid. Nou konnen Ayiti li pwodui anpil nan bagay sa yo. Pa egzanp, nou wè ke gen yon desizyon ki pran la, kote ke selon sa Jòj Sasin, ki se youn nan responsab endistri sa yo, oubyen konpayi sa yo, ki di ke yo dispoze pou yo ba Leta ayisyen 1 milyon mask. Ok? Yo prè pou yo ba Leta ayisyen 1 milyon mask, selon sa Jòj Sasin li fè konnen. Men, e nou konnen tou, selon Jòj Sasin, yo ap pwodui materyèl medikal tou, tankou blouz, mask, ok, blouz medikal avèk mask, e mask de jetab, e autres soins e autres matériel destine avèk de ki gen a wè avèk kesyon bagay medikal. Sa vle di ke lojistik, afè materyèl lojistik. Kounye a, kesyon ke nou ap poze tèt nou, e jodi a pandan n ap pale la, tout izin sa yo, yo rekòmanse fonksyone an Ayiti. Poukisa? Paske Lèzetazini, li bezwen materyèl lojistik, dou Ayiti dwe fè, paske se Ayisyen ki pou fè gan yo, voye Lèzetazini, pa gan, fè mask yo, voye Lèzetazini, fè blouz, voye Lèzetazini. E kounye a la, nan ouvri a, yo fasilite yo ap ba Leta ayisyen 1 milyon de mask, m pa konn si avèk blouz tou, men yo di ke y ap fè Leta ayisyen kado sa. Men kesyon ke m ap poze jodi an, poukisa fè ke gen tout konpayi sa yo an Ayiti ki ap pwodui e yo pa t kapab fè yo pwodui yo epi se an Chin yo voye al chèche yo? Sa se la grann kesyon. Si gen konpayi an Ayiti ki ka fè mask jetab, ki ka fè blouz medikal, e jodi a m panse ke se dèyè mask ke moun yo ale, ok, se dèyè mask ke Leta ayisyen bezwen e ki fè l al chèche an Chin, èske se blouz l al chèche tou, dou gen konpayi sa yo fizikman an Ayiti. Poukisa k fè ke se pa Ayisyen ki fè yo? Hein? E se pandan Lèzetazini petèt, lè m di Lèzetazini, konpayi Etazini yo mande pou yo ouvri endistri yo an Ayiti pou fè mask, pou fè blouz voye vini, epi alò, se lè sa a yo di y ap fè Leta ayisyen kado blouz. Nou kwè ke gen 18 milyon dola, gen 18 milyon dola ke nèg yo depanse pou yo al an Chin. Premyèman ke yo depanse 18 milyon, yo debloke 18 milyon dola sa a dèyè do lalwa. E anplis, genyen yon 50 milyon ke yo fè Ayiti kado. Jodi a gen moun ki ap mande poukisa tout prezidan nan mond lan lè y ap pran lapawòl, ou wè sou vizaj yo yon tristès, e prezidan Jovenel Moïse li menm, lè l ap pale, ou wè li pale trè nòmal, kòmsi m ta di w se rien n'était. Ok, se rien n'était. Ki di donk, gen moun k ap poze kesyon an. Byen si, se paske kowonaviris la ranje prezidan Jovenel anpil anpil, paske kesyon mande pou Jovenel ale a, pa gen sa ankò, Jovenel Moïse avèk tout trankilite ap fin fè manda li san pwoblèm, paske se yon batay jodi a kont kowonaviris, m panse se sa ki rejwi prezidan Jovenel Moïse, e anplis, gen anpil kòb ki la, nèg yo ap fè gagòt, y ap prepare eleksyon yo, e a un tel pwen, ou ka gade sa, ou wè ke nèg yo, yo pa sispann, yo pa kanpe sou kesyon, yo pa kanpe sou sa, yo pa kanpe sou li, yo kontinye ap fè moun yo, ekspoze moun yo sou kesyon kat elektoral pou yo fè kat elektoral. M ale, m panse ke se sa ke m te pote aprè midi an. E ale, David Tassy, m salye w papa, pa gen sosyalizasyon menm sè dènye jou. E m envite nou, e n ap jwenn menm sa a, n ap jwenn menm live sa a, e nou pral jwenn videyo a sou Racine Roseau nou ye. Silteplè, moun sa yo k ap tande m la, monte sou chanèl YouTube lan, Racine Roseau nou ye. Depi w klike Racine Roseau nou ye, w ap jwenn chanèl YouTube sa a. W ap jwenn tout videyo nou yo, prèske tout live nou yo sou li. Ban nou yon ti like, souple, epi tou subscribes li avèk nou, epi pataje l pou nou. Nou bezwen sa. Nou panse ke w ap ede nou nan sans sa. Nou konte sou ou, chak grenn moun ki ap tande nou la, ede nou fè sa. Babay, se te avèk ou l'ami Jean Mathulnes. E nou kwè ke se te yon plezi, se te yon plezi pou nou te avèk ou lan kay la. N espere ke vandredi, n ap vin avèk dosye legliz la, paske nou menm, nou gon minimòm sou sa. E paske nou wè la jodi a la gen yon ensètitid nan milye kretyen an, nan milye pwotestan, gen yon ensètitid, tout moun ap kouri, men yo bliye, Jezi te di nan dènye jou a, pral gen anpil fo pwofèt, yo ap menm fè mirak, yo ap menm desann zetwal nan syèl. E lè sa a, se p ap ko anyen sa. Se pou nou rete fèm, inebranlab, se p ap ko ankò lafen. Mezanmi, pa kouri, pa okipe moun k ap di nou tout sa pou nou pran. E jodi a, kesyon kowonaviris lan ka fè wè egzakteman sou ki baz tout legliz sa yo egziste sou latè beni, paske jodi a nèg yo ap mande pou yo fè ofrann sou Cash App. N ap vini vandredi avèk dosye sa a. Vandredi n ap vini ak dosye sa a, n ap vin fè yon ti pale sou li. E vandredi n ap vini ak Bib la nan men nou. Nou kase randevou vandredi a 10 è di swa. Bib la pral nan men nou vandredi pou nou vin fè yon rale sou pastè jodi an ki pa defi, ki refize koube anba lòd otorite, poutan Jezi Kris di donne à César ce qui est à César, e anplis li di il faut respecter les autorités établies. A vandredi pwochen, Bib la ap lan men nou vandredi, n ap vin fè le pwen sur sa kowonaviris la reprezante jodi a. M ale. Pataje live la tande David.